Manbo Landris, kòman w ye menm? Ah, ou konnen. Nou la, ou konnen. Dat m pa wè w sa regle menm. Ah, ou konnen, n ap met may. Ou fè bon bagay? Ah, ou konnen. Ok, se sa. Wè manbo, men sòlda m t ap pale w la. La yonn nan sòlda yo. Wi Frandy, kote detay? Paske nou de a n te bay misyon an, monchè te vin la. Bon, bòs la, misye te la al fè kèk ti sòti. L ale kèk ti aktivite. M panse l t ap gentan vini, men nan moman an, misye pa tèlman prezan non. Kòmsi, m pa konprann sa w di a. Kòmsi m tande w di, o wi, misye pa la, la pa. Kòman fè, pa egzanp, bon m pa konprann. On reyinyon ap fèt, nou de sòlda yo ban nou on travay, epi nou pa fè l, epi w pèmèt ou di konsa, o wi misye gen. Kòman fè al regle on bagay san ongan an pa konnen? Sa manbo lan di a se vre bon an nou sèl fè nou de epi pou kont ou vini. M sanble fache apre sa anplis sa depoze zam nan talè m a ba ou nan kòmèt pou depoze zam nan. Epi met sòlda nan sòlda w non nèg, kèt men nèg sa yo mwen pa sèvi a nèg konsa non ongan. Bon, m konprann sa w di a wi bòs la. M panse sa pa fèt ankò. M pale a misye, se yon ti enkonvenyan m te genyen, m panse l t ap prezan. M pale, m ap pale avè l, sa pa fèt ankò. M panse m ka reprezante w eskiz la. Paske misye pa la, m panse mwen k ka prezan. E mwen vin jwenn, m panse sa p ap repwodui ankò. E pa konsa. E ou m te bay sèvis la nou di ou pa ka vin pou kont ou. E lòt zam nan kote zam nan? Se sa e lòt zam nan? Èske misye voye vin la? Bòs la. E misye t mennen m pou m travay avè w. Si m ap travay avè w, m panse si w ba nou zam, e li menm ki te ban mwen. M panse pa l la nan men l. Sa ka rive lòt aksyon a fè avèk zam nan nan lari m pa konnen. Misyon pa m nan pou fèt. M pa fin di sa. Paske misye pa yon moun konsa, pou sa. Lè w bay misyon regle, e misyon l fè. E si bagay sèvis la pa fèt, dyab la p ap dwe avè n, l ap manje nou. Ban m di w yon bagay. Pandan w ap pale de misyon l fè a, m kwè Wongan Leyon di m li ban nou fè yon bagay, sa gen mwa! Bondye beni w frè m. Mèsi. Mwen se yon sèvant Bondye ki soti Santiago silvouplè ou ka ede m. Sèvant Bondye, se yon mesaj Bondye voye m bay, silvouplè map mande w si lap posib pou ede m. Sa pral depan fò m ba w. Bon se yon moun map chèche mwen pa se non mwen ta renmen mwen pa rekonèt li men m ta renmen w ede m èske w pa rekonèt li silvouplè? Non mwen pa rekonèt li tou. Ou pa rekonèt li? Non. M vrèman bezwen l enpòtan se yon mesaj Bondye voye ba li m ta renmen wè l si m pa wè l li pap bon paske m pap ka retounen konsa fò m wè l. Ebyen ok mèsi m byen kontan n ap rewè yon lòt fwa. Anben dakò. Dakò. Antouka m pa vin two ta non pou m pa ta jwenn Nito. Kòm Bondye se ou k voye m, wa fè volonte w. Mèsi Senyè. Koupe chikit! Gen mwa! E sa k pase? Kot misyon an? Kot misyon an? M ta renmen konnen kot misyon an! Antoulèka, m p ap ban nou manti mwen, m pa sèvi avèk ti tèt atè non mwen menm. Depi w ti tèt atè, dyab la li m fè manje w ankò paske mwen m pa jwe. E mwen k manbo Landy an. Ou konn sa? Mwen k manbo Landy an. Bon, manbo Landy, m tande tout sòt. Misyon an prè, li about, li gen pou l rive. M panse travay la ap mache. M santi w yon ti jan awogan, ou mèt bese. De tout fason, n ap mete gason nan gason nou pou n ba w sèvis. Talè, talè, talè. Tankou, m kòmsi m pa konprann. Ongan Leyon, peye ou pa peye nèg yo? M te bay kòb yo epi nèg yo kòb yo achte minisyon, epi m te bay yon ti kòb davans. Non, ou gen dwa pa bay kòb nèg yo kòb sifi. Mwen menm konnen wè mwen menm depi se pou travay mwen, m prè gade pou m envesti lajan ki rele lajan pou travay. Wè la? Si w bay nèg yo kòb sèvis la pa fèt. Non! Ogou pral manje yo. Pa fèt! Ogou pral manje yo. Pa fèt! Sa pou ou. Sa pou lòt akolik ou a. E si l di ou pa ba li l, li pa bon pou ou non. Bay mwen lajan m pa envesti l konsa non nèg. M panse depi bon bon ba li, l ap jwenn li. E kòlèg mwen ye nou ansanm e li k mete m nan djòb la. Kòb la ap nan men l. M panse kòb la tonbe, tout bagay gen pou l ranpli. Epi wè mwen menm, jan m di w la, lajan m pa envesti l konsa. E m ta swete, e pou se dènye fwa pou m vin la a, pou m tande travay sa pa rezoud. E pou wè se depi l pa rezoud, ou konn sa k ap fèt? Nou k ap pase. Manbo Landy, sa w wè si nou met zonbi sou nèg yo pou yo pa pran nan bal? M pa met zonbi mwen menm bòkò Leon, se zam mwen monte bay paske lè w met zonbi sou nèg la l konn twòp pou ou. Se zam m monte bay. Kote w fon kaka m pran zam mwen. Ah, ou santi w la, manbo Landy. Santi w la. Tonton, m gen yon kesyon pou m poze w wi. Kisa l ye la? Èske ki travay ou pi renmen? Travay m pi renmen? Ban m di w, ou wè travay, pa gen moun ki renmen travay. Moun renmen lajan. Ou tande moun nan di w oh non li renmen travay sa, li renmen travay lè li chita sou konpitè l ap travay. Non, manti. Kòm sa vle di se nan travay la pou moun nan fè lajan, li travay. Si gon travay ki pi meyè, ki pi pa di, moun nan ka di bay fè travay sa pito pou fè lajan. Pa egzanp, si w ap leve wòch, m ap leve pay, a m di m pi renmen travay sa, men e pa travay la m pi renmen vre. Sa se jis m fè kòb la. M chwazi leve pay la pou m fè kòb la, men pa gen moun ki renmen travay. Nan lavi pa gen moun ki renmen travay, moun renmen lajan. Ok pitit gason m. Bon, m pral voye w pou yon bagay kote Leona pou mwen wi. Kisa l ye la? Ou mèt ale, sa y ba w, w a pran. Pa bliye met tenis nan pye w epi met djakèt la sou ou. Met tenis nan pye w epi met djakèt ou sou ou pou al kote Leona pou mwen. Ok? Sa y ba w w a pran. Kòman w ye la boo? Mwen anfòm. Ou konnen ke se jan bagay yo, jan m t ap di w la, jan m t ap esplike w bagay konsa la yo ye. Paske m te jwenn ansanm avèk Nito, jan m te di w la, li eksplike m tout bagay. E m konnen kòman tout bagay ye. Men pou le moman la a, la vi m an danje anpil. Paske si se pa Mito, kounye a ou pa t ap gen kouzin ankò non. I kòman sa kouzin? Kòman vi w an danje a? M tande la kouzin. Paske lè Mito te fin vin kote m nan, li te esplike m kòman bagay yo ye. Se yon mesye yo rele Leon ki ap chèche m, m pa konn pou kisa. Men annapre lè m ap mande Mito pou kisa vre sa, li te oblije di m se yon fòs mwen gen sou mwen, Leon an bezwen konn yon fòs ki sou mwen an, men li pa ka pran l. Kouzin, ou pa menm rekonèt moun nan, nan gentan di w yon bagay ou gentan kwè nan sa l di w la kouzin. Wi, m oblije kwè paske jan l esplike m nan, se sa l ye vre paske pou l jwenn mwen kay moun, li jwenn mwen kay moun nan, m pa. Wi, se jan w wè m di w la. Paske li reyèl, paske pou yon moun nan jwenn mwen kay yon moun, epi m pa menm rekonèt moun nan menm. E nèg nan kò li menm fè m konprann se mouche ki te tiye papa m. Anben kouzin, jan w esplike m nan, Se pou byen fè pridan. Kouzin, m tèlman fè pridan, paske m pa rekonèt mesye a, epi l ap chèche m. Epi, jan m santi m ye la, gon bagay ki pral pase. Si l pa pase, m konnen l ap pase mèt kanmenm. Paske pou jan m santi bagay yo ap mache la, e pa. Kouzin, ou konnen mwen, kounye a m kòmanse pa pè miche. Nan fòs mistik, m pa pè miche ankò. Kounye a m vin pè, ou konn moun sa yo, se ki pa, m pa rekonèt li, moun sa yo pa konn si yo pa gen gang avè yo, si pa mete y ap chèche m, ou konprann. Epi tou konnen lavi Mito an danje akoz de sèvis li te rann mwen an. Anben kouzin, fè pridan, kenbe sa k gen, w a fè m konnen. Men ok kouzin. Anben dakò kouzin. Bondye, m pa ka mache ankò non. Kòm e w te voye m fè misyon, m santi pye m fè m mal, m dekouraje. Men, m konnen se w menm ki mèt. W a fè volonte w, Senyè. Kanmenm w ap fè m jwenn li tou. Jezi. Bondye beni w. Mèsi sè. Mwen konnen Bondye m nan pap banm manti. Se ou menm mwen te wè nan dòmi. Mwen menm? Ou menm menm. Men pètèt. Ou ka chita, ou ka ale kò, bon m pa konnen si w pa vle rale sa. Pa gen pwoblèm. Bon, ou kapab pale wi. Mwen gen 3 jou depi m Ou gen 3 jou w ap mache. M rive yon kote m pa menm konn ki kote m rive, mwen dòmi. Tèlman m ap chèche mwen pa ka jwenn. Mwen santi m desann anba dlo. Se Bondye menm m ta ka voye. Ban m di w, se la w ap di pawòl ki pi gran pase w. Ou pa rekonèt mwen, ou sot Santiago Bondye voye w kote m. W ap di pawòl ki pi gran pase w tande madanm. Non, mwen p ap di pawòl ki pi gran pase m. Sa m ap di a mwen konnen. Paske Bondye gran. Se yon mesaj Bondye voye ban m. Yon mesaj Bondye voye ban m. Ay. Enben, pale m ap tande w. Avan tou, Bondye renmen w. Mwen menm? Li renmen m anpil paske si li pa t renmen m, m pa t ap viv. Se pa sèlman li renmen w tou paske w ap viv. Wi, mwen konnen l renmen m. Mwen menm mwen fè lapè avè l. E avan m di w sa m ap di la, mwen ta renmen w fè lapè avè l. Paske Bondye gen anpil plan pou ou. Si l ka deplase m jis Santiago pou l voye m nan kapital la, se paske l gen plan pou lavi w, li ta renmen w sove e pou w pa fè pati moun Bondye beni. M ap di w, ou wè konvèti, se yon chwa li ye. E ou wè chwa sa, e se Bondye ki mete l nan kè a moun. Pa gen moun ki ka konvèti, nenpòt sa w ap fè, pa gen anyen ou ka fè san Bondye pa pèmèt ou fè l. M gen pou m konvèti wi, men lè a poko rive. M poko fin fè sa pou m fè deyò a pou m konvèti. Ban m di w, ou konn konbyen tan w genyen? Èske w konn konbyen w rete? Se vre m pa konn konbyen m rete, men m ap swiv toujou. Men, yon sèl bagay mwen di w, Bondye voye m kote w, li ban m yon misyon ba ou. Kòm mwen pale w de Jezi, ou pa vle aksepte l, mwen pa reskonsab, m ap ba w misyon. Wi Frandy, depi jodi a m prezante w Manbo Landy. Si toutfwa mwen pa ta la, e Manbo Landy k ap koresponn avè nou. Kòm mwen detay pa la, w ap bay mesaj la pou mwen. Epitou apati de jodi a, e sou lòd Manbo Landy, nou pral mache. Malgre m wè Frandy, detay pa la, w ap bay mesaj la. Tande! Bon. M panse misye e zantray mwen ye depi piti nou leve ansanm. M ap ba l tout nouvèl. E sa genyen tou m panse l ap rele w l ap fè w konnen. Ebyen ok. Si nou toutfwa ou ta rele ou pa jwenn nou, mèt rele manbo a e nou jwenn. Pa gen pwoblèm. Wè manbo Landy, mwen wè konbyen m fè, m pa konn konbyen m rete. M ap remèt ou dokiman sa yo pou si m pa ta la, pou w ka fin fè rès sèvis ou an. Apati de jodi a. Pa gen pwoblèm bon kòlèg. Sa. Granmoun ou. Pa gen pwoblèm non, m tou pare te yo mwen menm. E pa gen pwoblèm manbo Landy. M ap pran lari an tou chaje. Tou granmoun. Ya. Apre sa, sa w wè, m ap remèt misye minisyon. Ou mèt ba l zam li. Pa gen pwoblèm. Talè, prete m zam nan. Adye. Nèg! Wè nou menm? E n ap travay. Nou travay. Wè zam sa? Jodi a mwen manbo Landy manyen l. Ou wè lè w nan lari an? Yo di lè malfini vole l pa jwenn poul, li pran pay. Pot pay la ban mwen tande nèg. Epi m tou pa rete. Enben ok, bay misyon an map tande w. Wi, se yon bagay ki pral pase w. Men ban mwen bagay la tèlman. Tande bri m, love pa m nan m ap ofri w. Avè m vle kontinye vi m. Atake nou vyeyi m gade w nan je w fon ti souri. Mwen santi m ap rejwi, baby nan mitan nou pa ta dwe gen divizyon, cheri mwen ta renmen wè n ap kouri yon sèl Li pa fè m fè rèv la, se wi e wi di m di sa. Mwen ta renmen wè lanmou nou k ap fleri tout lajounen, lanmou nou pral trete son sijè nou pral debat. Antouka, m pa rekonèt ou, m pa demanti w non pli. Men, m ap swiv toujou. Bagay la ka pase konsa tou l ka pa pase. Antouka, men m pa fin rete kwè gon bagay ki pral pase. Sèl mouri m te ka mouri, men se mouri m mouri sa, sa pa anyen. Ay tout moun la pou mouri. Ok. Mesye, bon banm kanpe la mesye. Chans mwen. mwen la pou m ta wè yon bèl nèg k ap pase la. M panse la wòb se kote m bay bèl nèg yo, sa fè m gen pwoblèm la. Avan ta gen yon kòb sou mwen, m pa regrèt depanse. Vwala, gen bèl mesye ap vin la vre. M pa met bagay sou li. Gen bagay sou li. Gade manzè pa moun zòn nan. M tann ke m kite l vini, lè l rive. M pral depoze sou li an bòs. Mwen di mèsi avèk Bondye epi manman w ki fè w ey ou mèt vin avè m pou m paradi mwen respekte w tankou manman m ki fè m ou gad jan lanati kontan pou jan nou pral byen fè l cheri. Che ou konnen byen mwen renmen w. Silvouplè bèl manman fè m kado yon minit silvouplè. Deranje w m pa konnen si m deranje w si tout fwa m tranpe w silvouplè bèl manman. François de pès ye Fara se ou m renmen Se ou m vle kenbe men Pou m mennen w nan chemen w M te mèt pa fimen Depi m wè manzè Mwen santi mwen ay Te mèt pa gen yon gout Lè m avèk manzè Mwen santi m ap va. Akonpanye m? Non, li p ap posib pou akonpanye m. Si toutfwa m pa ka akonpanye w, èske sa p ap deranje w si toutfwa ke w ka ban m nimewo w, m ta kontinye dyalòg ke m gen pou ou an? Silvouplè. Sa ankò li p ap posib. Paske pou la premyè fwa mwen wè w, m pa ka livre nimewo telefòn mwen ba ou. Li p ap posib. Men èske w panse m ap gen chans wè w yon lòt fwa ankò? Bon, kòm mwen fèk vin abite nan zòn nan, m pa konnen si se nan zòn nan m abite, sa ka rive ou wè m, men jan w di an akonpanye m, nimewo telefòn, men non, non. Ebyen, sof Landy, kòm ou pa dakò m akonpanye w, m pa gen pwoblèm, sof ke men, sèl sa m ap di w, m felisite w pou bonte w, e m felisite w tou paske w te chwazi fè m tande de mo nan bouch ou. Men tou senpleman, m swete, menm jan pwovèb la di, De montay pa konte men de koutye nou ka kwaze. Men m espere yon pwochèn fwa n ap kwaze. Anben ok, pa gen pwoblèm. M kontan pale avè w. Dakò. Dakò, mèsi. Bon santi bon enjeyè. Mèsi. Antoulèka papa, m pa wè w. Bon nouvèl, move nouvèl. Ki nouvèl sa ye la frè? Bòs la fache anpil wi menn. Bòs la tèlman fache pou reyinyon ou pale monchè. Te gen yon gran reyinyon fèt jeneral. Ou konnen frè m te esplike w bagay yo ye deja. Ou konn sa m ta regle deja. Ou wè sa m di la a? Yon bagay konsa l ye. Se sa fè ou pa t ka prezan nan reyinyon an. Ou konprann? E n ap pale de bòs sa a. E ki bòs sa mesye? Kòb bòs la kite pou komisyon an. Ou wè kòb sa ou wè nan men w nan? Li gen danje konsa tou l dous. Ak kondisyon, ak kondisyon. Paske nan moman bagay yo myèl. Myèl myèl. Pa gen pwoblèm monchè, bon w konnen deja frè. Pa gen pwoblèm, n ap jere tout bagay. Bòs Leon wi ki banm kòb sa bay misye. Mesye, pa di m nou antre nan kidnaping non. Sa pa gade w non, nou antre nan kidnaping, nou antre nan kidnaping, chemen lajan gen pikan. Mesye, si se konsa, pa avè nou non mesye. Pa gen pwoblèm non jwè a. Men la, kite m jere djòb mwen.